Abraram gen plizyè pitit. Si se pitit Abraram ou ye, sa pa vle di w ke ou Izrayèl pou sa. E ke nou pral li la nan Lèzekriti. Si w pitit Abraram, sa pa vle di ke w jwif pou sa. Non pli. Dayè, nou konnen pwomès la te kòmanse vrèman fèt avèk Abraram, men, lè Pòl te vin ap pale, te gen antre Izaak e avèk Ezayi, ou konnen se de Izaak pwomès la se la l te ye, ki vin bay kiyès? Jakòb. Ki vle di, ou kapab pitit Jakòb, ou kapab e pitit Izrayèl, se non l ki te vin Izrayèl, men ou pa yon jwif pou sa. Paske jwif yo tout se nan tribi Jida yo sòti. Èske nou konprann trè byen? Anpil moun kòmsi pran bagay yo, melanje yo, ki vle di, ah, Jakòb, Jakòb. Wi, mizilmen yo, tout mesye izlem yo, tout se pitit Jakòb yo ye vrèman. Apati de kòman menm Agar, tout mesye arab sa yo tou, ou konprann sa m vle di w? Ezayi tou, A se menm bagay la, men Ezayi pa gen anyen a wè avèk pwomès la. Pwomès se avèk Jakòb ki vin desann tou piti, tou piti, l ale nan Jida, e tribi de Jida. Se lè sa a non e jwif kòmanse. Ki vle di ou kapab nan 10 tribi d'Izrayèl yo, men ou pa yon jwif. Jwif la li menm li redwi a tribi de Juda, le lion de tribu de Juda an palan de Jezi. Jezi se te yon jwif. Pòl se te yon ebre, li rele tèt li ebre. Pòl te nan tribi de Benjamen, tribi Benjamen ni Levi yo te toujou asosye yo a jwif yo. Kòm nou konnen Levit yo, yo te toupatou nan tout 12 tribi d'Izrayèl yo. Levit yo te toujou, se yo menm ki t ap fè travay Bondye a, yo te nan tout 12 tribi d'Izrayèl yo. Men nan finisman bagay yo, nou wè ke kòmsi tribi de Jida a te vin kanpe, te vin gen tribi de Benjamen kanpe avèk li. Se la Pòl te sòti, e Levit yo te la tou. Byenke kòmsi gen anpil nan bagay yo te vin chanje, souye, eksetera. Men, Bondye te pwomèt ke l t ap fè Jezi sòti nan tribi de Jida. Lè Jezi te fèt, se te tribi ki sa? Jida. Ke mesye sa yo se te Jwif. An nou ale kounye a la nan konklizyon nou, pou nou kapab fè yon diferans antre Izrayèl avèk legliz, avèk kretyen yo. Pou nou pa, pou nou kapab, menm jan ke nou te fè yon etid sou sa ki te pale des enfants d'Issacar, m kwè se nan 2 Kwonik, kote m te pale, kote l di w les enfants d'Issacar yo menm, yo te trè abil pou y ap veye tan yo, pou yo konnen sa Izrayèl dwe fè. Donk, si nou menm tou nou pa abil pou n ap veye, e n ap fè tankou pèp Izrayèl la, lè Jezi te vini, yo pa t menm rekonèt li menm. Men sonje, avan ke nou antre nan konklizyon, pèp Izrayèl la, se yon ti pèp ki trè trè, ki renmen dyab, ki renmen al sèvi dyab, se yon ti pèp tou ki trè trè rebèl, e se yon ti pèp ki pa renmen otorite. E ou wè lè Moyiz t ap eseye, e menm moun k ap fè yo byen an, se ou ki premye target yo, se ou ki premye sib yo. Moyiz t ap fè yo di byen, chak ti moman yo vle lapide Moyiz. Men èske sa vle di kòmsi pou Moyiz sispann fè byen, pou Moyiz di Bondye touye pèp sa a? Non. Moyiz te toujou renmen pèp la, okontrè li te toujou di Bondye non, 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 pa touye pèp la. Donk ki vle di ke se yon ti pèp ki vrèman, e se sèlman Bondye ki kapab regle avèk pèp sa. E m ap ba nou kèk vèsè, on va fè de twa vèsè nan Ansyen Testaman avan nou antre nan Nouvo Testaman pou nou fini, pou nou konkli. Ann ale nan Zakari pou nou wè ti pèp sa, se Bondye sèlman ki konn bout li. Zakari 13. Zakari 13 apati de vèsè 7. Sa se Bondye toujou k ap pale avèk pwofèt yo. Se sa k fè w wè ke Jezi, lè Jezi te kanpe, Jezi di konsa ke nou menm, m gen pou m mete jijman sou nou depi apati de Abèl ki te mouri pou jis kon mwen menm Zakari, Zakari, se pa t Zakari sa non, ke yo te touye antre otèl la avèk pòtik la. Jezi konnen ti pèp sa jan l ye. Sa ki vini pou delivre w, sa k vini pou fè byen an, depi kòmanse sou Etyèn, Jezi ki Jezi yo tout y ap pete fyèl. Se espri sa k genyen nan pèp Izrayèl la. Donk, ki vle di ke nou wè la, men Bondye li menm kòman l sèvi avèk pèp sa. Nan Zakari 13 vèsè 7, Bondye di epe. Tout moun konnen sa epe vle di. Lè w leve epe w, se frape w pral frape. Li di epe, lève-toi sur mon berger. Ou mèt leve sou bèje m lan. Ou konnen Bondye toujou pwomèt l ap voye yon bèje k ap pèt Izrayèl. E nou tout konnen vrè bèje a, le berger des bergers, se Jezikri. Li di konsa ke, leve kont bèje m lan menm, et sur l'homme qui est mon compagnon. Jezi se te yon òm, men se te konpanyon Bondye li. Se sa k fè ke nou wè Temwen de Jewova, anpil nan mesye sa yo gen anpil pwoblèm. Ou pa ka separe Jezi avèk Bondye. Pa gen mwayen. Ou pa kapab. Donk li di w konsa, li di konsa, a dit l'Etènèl dèzame, se Bondye k ap pale. Depi w tande dèzame nan Bib la rele Sabaoth. Depi w tande Sabaoth, se kòmsi le Dieu de Sabaoth, se Bondye de gè, yon Bondye kòman menm ki epe l nan men l. Se te pou tande Letènèl dèzame pa gen jwèt ladan. Li di konsa, di Letènèl dèzame, frap kiyès? Le bèje. W ap frape moun nan menm ki sipoze bèje w a. Frape bèje a, e ke brebi yo kisa? Ap dispèse. Jezi pa te di sa, Jezi te di ke mesye yo ke tan an rive, yo pral frape bèje a epi tout ap dispèse. Pyè t ap fè gwo nèg k ap rale epe, k ap tout bagay konsa. E Bondye pa gen pwoblèm nan sa si pou yon moun defann tèt ou. Tout apot yo te gen epe yo. Yo defann tèt yo. Men Bondye te di konsa ke kounye a se pa moman pou sa, se moman pa m lan ki rive kounye a la. Bondye fin di konsa ke frape bèje a epi ke tout brebi yo dispèse. Sa pa fini la non, anpil moun tou rete la, li di konsa, et je tournerai, epe l nan men l wi, li di kounye a m pral vire kounye a la, m fin frape, m fin frape bèje a kounye a m pral tounen kounye a la, ou pa gen bèje kounye a mwen m pral regle avè yo kounye a. Ou sonje Jòb t ap rele, Jòb di konsa, si m te gen youn ki te kapab kanpe ant mwen menm a Bondye, m pa ta kapab pase mizè konsa. Donk ki vle di, sa, Bondye pa pale de legliz la, legliz pa t pase, pa t nan bagay sa yo. Legliz pase tribilasyon tou, paske depi w ap sèvi Bondye, w ap resevwa pèsekisyon. Men sa se Izrayèl n ap pale la. Li di non sèlman ke m ap vire m al dèyè ti fèb yo kounye a, yo pa gen bèje. Se sa k fè ke w wè, m kwè se Oze ki te di sa, li di konsa, pèp Izrayèl la gen pou rete anpil tan san yon chèf, san yon bèje, san anyen. Epi, Letènèl di la nan vèsè 8, Dans tout le pays, les deux tiers seront exterminés. Bondye di se li menm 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 ki pral detwi de tyè nan yo. Donk Izrayèl se yon ti pèp tèt rebèl ki pa pè otorite, ki pa gen okenn ega a otorite. E Bondye pale trè byen nan Women 13 pou respekte les autorités établies. Se sa k fè ke mwen menm m nan peyi a la, m remèsye Bondye. Yon moun p ap pale ameriken mal devan m. M ap toujou montre w ke nòmalman pa gen moun ki bon youn. Dezyèmman, ameriken an li menm gon seri de bagay li fè ke anpil lòt ti pèp pa fè e pafwa menm pwòp ti pèp la menm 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 lè yo sòti pou yo peze w bagay konsa, se ameriken an ki pral ede w. Se sa k fè m di w konsa ke nan legliz nou, nou pa fè diferans antre ni blan ni nwa. M gen fanmi mwen ki marye a menm chinwa. M gen yon kouzen ki marye avèk yon chinwa Kanada. Donk ki vle di nou menm nou pa gen diferans. Se yon sèl bagay, pa pale m mal ni de Amerika, pa pale m mal ni de blan eksetera. Menm nou gade kòman menm Bondye di konsa, w ap rekonèt ab la pa kisa? Pa fwi li. Donk ki vle di ke nou wè la ke Bondye di konsa ke malgre ou wè Bondye di l pral pete fyèl de tyè nan yo, de tyè se yon pakèt li ye, se kòmsi m ta ka di w gon gato ou koupe l an twa, epi ou pran de mòso nan twa mòso a, ou kraze l, kounye a ou wè gon ti rès ki rete, malgre sa tou ou wè Bondye epe l nan men l tou di l pral dèyè, li pral dèyè yon tyè kounye a la. Li di konsa, li pral pran nan vèsè 9. Li di li pral pran yon tyè sa k rete a, li pral fè l pase ki kote? Dans le feu. Li pral pase avèk li, li gen pou l pirifye li, menm jan yo pirifye lajan, sa se vèsè 9, e li gen pou l pwouve li, li gen pou l teste li, menm jan ke yo teste kisa? Lò. Kòman yo teste lò? Jòb te di konsa ke lè Bondye fin teste mwen, m ap sòti kòm de l'or pur. Pou w konnen kisa vrè lò ye, se nan dife pou w mete l, tout vye dechè yo ap rete, epi se lò pur la k ap rete. Bondye di konsa ke apati de la, lè m fin fè sa, li di konsa ke lè sa yo va envoke non mwen, yo va rele non mwen, e lè sa mwen m ap tande yo lè sa. Se sa k fè ke nou tout konnen, m kwè se 2 Kwonik 7 vèsè 14, si pèp mwen ta tande mwen, yo koute vwa mwen, yo detounen yo de movèz vwa yo, yo tounen, m ap geri tout nasyon. Donk ki vle di ke Bondye di non sèlman lè sa a, nan ti tyè sa k rete la, l ap pase yo atravè le feu, e tankou lò ap pase nan dife, li di lè sa a y ap blije rele m, e lè yo rele m, m ap envoke yo, lè sa a yo va pèp mwen, e mwen menm m ap kisa? Bondye pa yo. Donk, ann ale kounye a la nan Nouvo Testaman pou nou kapab fini. Paske anpil moun, yo panse ke Izrayèl pa nan batay ankò, e kounye a la se sèlman kretyen yo ki kanpe, ann nou bliye Izrayèl. E ann ale nan Lik 21, vèsè 24. Nan Lik 21, vèsè 24. Sa se Jezi k ap pale. Paske lè se Jezi k ap pale, nou blije fè anpil atansyon, paske Jezi non sèlman li Dye, se li menm ki wa, se li menm ki tout. E Lik, kisa m di? Lik 21, vèsè 24. Ok. Lik 21. Vèsè 24. Ok, sa se Bondye toujou k ap pale la a. E Jezi di konsa, ils tomberont, sa se nan move jou yo. Se sa nou menm nou rele les moments, les moments de, m pa sonje kijan w di, les moments d'épreuve de Jacob. Jacob nou konnen, e pa Jacob non de. Kote ki di Rachel pleure ses enfants et refuse d'être consolée. Nou konnen Rachel e se te yonn nan pitit Jakòb yo, Izrayèl, se moman eprèv yo sa. Jezi di konsa ke ils tomberont sous le tranchant de l'épée, ils seront emmenés kisa? Captifs parmi ki kote? Toutes les nations. Ki vle Izrayèl jiskaprezan Izrayèl toupatou. Nan toutes les nations. E Jerizalèm ke nou wè la a, Jerizalèm, menm Jerizalèm sa ki te rele Kanaan lontan, et Jérusalem sera foulée aux.